Vwala, ekran an pa fonksyone. Ekran an kraze. Ekran an kraze. Nou kapab wè, ekran an kraze. Nou wè l? Depi yè lè m t ap resevwa ekran an, m te gentan santi ekran an kraze. Donk, m pa gen lòt bagay pou m fè ke mete l nan bwat li ankò, epi retounen pote l kote l te vini an. Paske m pa ka pran l konsa. Si n achte yon ekran pou, e m apral montre nou, m ap kite pri a pou nou, m wè sa vrèman fè m mal. M p ap ba w manti, m anvi kriye la. Paske m achte yon ekran, m achte yon ekran pou 240 epik dola ameriken, epi m sot peye 160 dola pou m pran l la, epi se sa m rive resevwa menm. Imajine w. Jan nou wè nan tit videyo a, se konsa. Malerezman, m achte yon ekran sou eBay, alò li vini tou kraze e m pèdi tout kòb la. eBay pa aksepte remèt mwen kòb la malgre m gen garanti. Konpayi shipping ki remèt mwen ekran an Ayiti, malerezman, pa reponn ni pou remèt mwen kòb ekran an, ni pou ede m retounen ekran an, ni pou remèt mwen kòb shipping mwen an. Definitivman, li pa reponn anyen pou mwen. Olye m chita nan esplike w, prefere m kite w gade ak de zye w kijan m te resevwa ekran an, lè m te bouche l, kisa m te resevwa. Pran swen w gade tout videyo a konplèt koz se yon videyo m p ap edite, m ap kite l egzakteman jan m te filme l la. Bon, ka a se yon ka ki vrèman tris paske m pèdi 400 epik dola, men sa pa anpeche m di w chita enjoy videyo a paske se yon videyo ki vrèman enteresan. Se yon egzanp pou ou menm tou ki gen plan achte sou entènèt la pou w kapab pran prekosyon. Ak ki kote w ap achte, ak ki tip de konpayi ou chwazi resevwa koli w yo, pou w pa pèdi kòb ou menm jan ansanm avè m. N ap kite w enjoy videyo a, tanpri pa avanse videyo a pou w kapab konprann sitiyasyon an klè. N ap retounen pou n ka ba w plis detay sou sa k pase a. Hey! Sa k ap fèt? Kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Byenveni nan nouvo videyo sa kote nou pral montre w Kisa gen nan bwat sa la? Bwat sa m fenk resevwa l jodi a, menm mwen m pa konn kisa l ladan. Yo sèlman rele m, yo di m gon bwat li fenk vini pou mwen la, vin resevwa l. Epi, si nou konnen konbyen kòb yo fè m peye pou m pran bwat sa. Men, nou pral gade pou nou wè, èske kòb nou te sot peye la a, m pa bezwen di konbyen montan an ye, men kòb nou sot peye la a, èske l pa plis ke sa m t achte a? Woy! Bouch an m chape, m di m t achte. Enben, si nou t achte, nou pral gade kisa k gen nan bwat sa la. Kote Ti Woz? Ti Woz! Men Ti Woz! Nou pral gade sa k nan bwat la la. Bèl bagay pou kouto a te pase epi l te fè yon mak ladan l. Sa k gen bò isit? Sa gen yon bagay ki byen itilize deja wi. Men m pa t achte l nèf non. Yon reyakondisyone m achte. M poko konn kisa l ye toujou non. Ann mete sa la. Sa, mete w bò isit. Epi! Men, fò m di nou, si ann kite tapaj la akote. Depi yè, lè m t al gade a, m te tou wè li te vini vrèman mal. Sa vle di la, nou pral eseye ouvè l, si m pa jwenn rezilta m ta sipoze jwenn nan, n ap tou pote l tounen yon fwa. Ak kondisyon. Paske se kondisyon k bat kòk. Jan, lè m te resevwa l, lè m t al gade l yè a, m wè sa te vini tou kole avèk sa, epi sa, woy, pòt la fèmen, Bondye. Sa se lè w pa achte limyè pou studio a wi, se sa k rive w, w ap record ansanm avèk limyè solèy, depi pòt fèmen kaka voye. Ok, wi, e jan m di nou an, lè m te resevwa l, lè m t al gade l yè, m te pase gade l paske m t al resevwa lòt koli, epi m te wè sa tou kole avèk ekran an on jan. Sa vle di la, nou pral eseye l, si tout bagay pa fonksyone pèfèk, n ap tou pote l tounen. Kisa l ye? Se yon ekran. Ban m rale chèz pa m pou m chita, paske m bouke, fò m di nou sa m bouke anpil. E sa se yon ekran, yon ekran 27 pous. M pa konn si n ap byen gade m la non, ban m avanse plis. Sa se yon ekran 27 pous e BenQ. Bon, n ap wè tit la la deja. Donk sa se yon ekran pou m ka fè edisyon videyo epi fè beat pou studio a, yon ekran pou studio a. Donk nou pral debouche ansanm avè m. Nou t achte l nan kondisyon reyakondisyone sou eBay. Ok? Nou pral ouvè pou nou wè. Men li. Men li. A vrè di, Mwen menm m poko wè okenn mak ki vle di se yon bagay ki itilize deja. Kòm yo di nou reyakondisyone, men m p ap ba w manti, la lè m ap gade sou ekran an, e li vini vrèman maltrete. Li vini maltrete anpil. Men li, alò m pa konn si se pa, si se mak ki ka soti. La nou ka wè yon seri de ti mak, m pa konn si se mak ki ka soti, men m espere se mak ki ka soti. Nou pral pran ekran an li menm, nou mete l la konsa. An atandan, epi nou pral kontinye avèk unboxing nan, nou jwenn sa li menm, sa vrèman byen pwoteje, men pito yo te pwoteje ekran an plis ke sa a toujou, paske m p ap ba w manti, jan m wè, jan m te wè ekran an, m pa t satisfè menm. Ok, nou jwenn sa, sa se pye a. Ok, li gen yon bagay sou li la, yon tep, e li. Yon tep isit ankò. Bon, m pa chire sa yo mal pou si m ap voye l retounen. Ok. E plis ankò, nou jwenn kab. Kijan sa fonksyone? Sa li menm, m gade depi anvan m achte bagay mwen yo, mwen, tou anvan m achte yon bagay, m toujou gade kòman l fonksyone. Sa li menm, li prale la, sou baz. M gade kòman sa yo ye. Ok. Sa prale la. Epi n ap kòmanse vise. Ok. Se trè fasil. Sa, baz sa sanble yon bagay ki vrèman itilize anpil. Deja, depi w achte yon bagay reyakondisyone, ou gentan konnen ou pa ka atann anpil. M ap pran sa nou voye l isit. An atandan. Epi kounye a la, nou pral pran ekran an. Ekran an. N ap mete l kouche sou nou. Konsa. Epi sa, si m pa twonpe m, se konsa m wè blan an konn fè l wi. Yo pran sa, yo rantre ladan l konsa. De la, nou gentan gen ekran an safe. Nou ka leve sa konsa. Men li, men ekran an. Se yon BenQ 27 pous. Sa ka desann. Li ka moute. Wè. E l ka vire. Kòman pou m vire l la, blan an? Blan an ta sipoze di m kòman pou m vire l. M kwè gen yon bouton dèyè tout. Oh, men li. Si m peze bagay sa, men li, wè. Ou ka vire l jan w vle. Men li. Nou menm, se konsa n ap pral itilize l. Kounye a, ann al eseye konekte l pou nou wè èske tout bagay fonksyone. M ap mete l la, paske m konnen li pa ka tonbe. Men li. M ap fè yon ti desann li. Konsa. Ok. Kounye a nou pral pran laptop nou pou nou wè èske tout bagay fonksyone. La nou gen laptop nou. Nou pral ouvri. Tèlman cho. M ap ouvri laptop lan lòt jan. Ok. Sa se laptop mwen. La nou gen plizyè kab. Ann gade avè m ki kab yo ye la. Nou gen kab pou nou konekte l nan kouran. Nou gen sa ankò ki pou li menm pase nan pye sa pou kenbe kab la. Epi nou gen yon MDH. Wi. M pa konnen. DH. Wi. M bliye kòman rele kab sa wi. Epi la nou gon lòt kab. Whatever, m pa konnen. M bliye non kab sa. Ankò, nou gon yon USB pa tip C. Epi nou gon tip C pa tip C. Se sa nou pral itilize paske sa gen posiblite pou nou kapab konekte l pa tip C. Epi paske l gen Thunderbolt. Ok? Ou ka konekte l avèk laptop la dirèkteman. Men jan m di nou an, m p ap ban nou manti, m pa renmen sa m resevwa a menm, m pa renmen mak sa yo menm. Men pou pri m t achte l la tou, m pa t ka espere plis, m p ap ba w manti, l gen plis anpil mak la. M pa renmen mak yo menm. Men nou pral eseye pase yon twal pou nou wè èske avèk twal la tout bagay p ap pèfèk. Ok? M ap konekte sa isit. De la. Ala. Ok. Epi, nou pral konekte isit ankò. Yon kab. Swag on the beat. Bon, sa m ap fè konsa. Kote m kab sa? Nou gon kab, ou pa bezwen enkyete w. Paske kay la, nou poko fè elektrisite nan kay la, men nou gen mwayen kanmenm. pou nou kapab fè kouran rive ladan l. Nou pral konekte l. Isit. Epi nou pral konekte kab la nan kouran. De la, nou gentan konekte la wi. Nou pral eseye gade kote l ouvè la. Kote l ouvè la. E li. Vwala. Ekran an pa fonksyone. Ekran an kraze. Ekran an kraze. Nou kapab wè, ekran an kraze. Nou wè l? Depi yè lè m t ap resevwa ekran an, m te gentan santi ekran an kraze. Nou wè l? Donk, m pa gen lòt bagay pou m fè ke mete l nan bwat li ankò, epi retounen pote l kote m te, kote l te vini an. Paske m pa ka pran l konsa. Si n achte yon ekran pou, e m apral montre nou, m ap kite pri a pou nou, m vwè sa vrèman fè m mal. M p ap ba w manti, m anvi kriye la. Paske m achte yon ekran, m achte yon ekran pou 240 e pik dola ameriken, epi m sot peye 160 dola pou m pran l la, epi se sa m rive resevwa menm. Imajine w. Depi lè m wè li te vini nan bwat la, jan m wè l la la, jan m wè yo te voye l nan bwat la ban mwen la, e nan shipping nan, m te jwenn tout bagay tèt anba, m te gentan santi se yon ekran kraze. E efektivman vre, se yon ekran ki kraze. Men li, se pa mwen, e pa moun k ap di, ban m retire, ban m vin ak telefòn nan pou m ka montre nou. Men li. Mwen m pa fè kenn kòt, men li. Ekran an kraze. Men, ekran an kraze. Donk, m vrèman dezole. Nou pral pote l ale. Se sa k fè Bondye k fè tou, m te filme kote m t ap debouche l la. Men, nou wè l. M te gentan santi ekran an kraze. E tout lide m te di m al mache ak laptop mwen depi anba a, pou m al avèk laptop mwen depi anba a pou m kapab revize ekran an. Men ni, m ap eseye fèmen l la. Li pa fèmen. Men ekran an kraze. Donk sa a pa ekran pa m nan. Sa poko ekran pa m nan ditou. Ok? Paske ekran pa m nan, m t achte yon ekran, li sipoze vin jwenn mwen tou antye. Sa se yon ekran kraze, sa pa ekran pa m nan. Ok? Donk, jan m di nou an, e sou eBay, m gen garanti. Epi ankò, E shipping nan, moun ki fè shipping, moun ki vin avè l an Ayiti a, bon, m pa konnen sa e responsablite pa l, m pa konnen paske de la mwen menm m t achte yon ekran ki te nòmal, ki te pèfèk, nan pèfèk kondisyon. Donk, nou kapab wè sa se yon ekran kraze. Bon, m dekonekte l ankò pou m rekonekte l ankò pou nou wè. La li dekonekte. Epi la n ap rekonekte l ankò. Mwen. Li kraze, se yon ekran kraze, li pap fonksyone. Men wè, li sèlman fè m yon siyal, apre sa li fèmen ankò. Men li, men tout tras yo, wè. Se yon ekran kraze pandan l ap vini. Wè, men li. Yo pa t pwoteje ekran an. Yo pa pwoteje ekran an, ekran an kraze, men li. Swag on the beat. Men li. M vrèman dezole. Bondye ki fè m te filme avèk prèv. Ke jan yo te ban mwen l anba a konsa devan nou la nou ap debouche l. Donk ekran an kraze. M pa konn sa k pral pase. E men de la nou ka wè ekran an kraze. M vle pou montre kouman m ap mete l nan bwat ankò pou pa di gen yon fouk, yon bagay m fè. M ap retounen mete l nan bwat ankò avan ke m koupe videyo a. Jan nou wè a, nou wè m te vrèman emosyone pandan m ap fè unboxing ekran an. Ou ka imajine w kote w fin sanble yon ti kòb nan yon peyi ki tèlman di, valè bagay m te ka regle avèk kòb sa, epi m chwazi achte yon ekran, e se pa pou jwèt, se yon ekran pou m te edit videyo, kòmsi pou m fè beat, alò pou studio m nan. Epi, e lè w debouche ekran pou jwenn dezas sa, pou jwenn ekran kraze konsa, epi malerèzman, ou rive nan konpayi shipping nan pou yo di w, definitivman, nou pa fè retou, epi nou pa ka fè anyen pou ou. Se vrèman tris. Ebyen, nou kapab wè e nan videyo a kote m te debouche ekran an, malerèzman, m pa resevwa sa m ta dwe resevwa. E m te gen yon presantiman, nou kapab wè pandan tout e videyo a, m ap plede plen yon sèl bagay. Ekran an mal vini, ekran an mal vini, ekran an mal vini. E m menm mansyone nan videyo a san m poko menm gade l, Bondye tande m, m potko janm, m poko janm, m potko janm ouvè ekran pou m wè ekran an kraze. Men, tout lide m, tout sa k nan may mwen, m pa kwè m resevwa yon bon bagay. Brèf, kijan istwa a te ye? Bon, se yon ekran, nòmalman m pa achte tou nèf, se yon ekran m achte reyakondisyone. Reyakondisyone a, se yon bagay petèt ki t ap itilize deja, oubyen ki debouche, epi moun nan pa renmen l, li retounen l ankò bay fabrikan, bay fabrik la, epi yo refè yon pase men, yo retounen mete l nan bwat ankò, yo retounen l. Nan ka pa m nan, men ekran an la, se yon ekran m te ka di ki t ap vini jwenn mwen nan bon kondisyon. Men, pakaj la te mal fèt. Pandan m te rive nan konpayi an, m t al resevwa kèk lòt koli pou lòt moun, ke m t achte pou lòt moun, epi m te mande pou yo fè m wè ekran an, koz kòb mwen potko sifi, paske yo touche m 160 dola, plis ekran an te koute m yon afè de 249 dola. Epi yo di, a, se VIP ou ye monchè, ou ka gade ekran an. Bon, mwen menm vrèman emosyone paske ekran m vini, papa. M pral travay, m kite miksaj, edit videyo, yon pakèt bagay, jis pou m ka travay nan gran ekran. E se yon ekran ki vrèman bèl, se yon ekran ki vrèman gwo. Men li, nou wè l. Alò, m pa ouvè l. M pa konn si m byen pozisyone telefòn, kamera ankò. E, men, se yon ekran, yon bèl ekran. A vrè di, m achte ekran an kòmsi pou m te travay. Epi, kòb mwen poko sifi jan m di nou an, m vle wè ekran. Epi, yo ban m wè ekran. Lè m gade, m wè pye ekran, pye ki kenbe l pa dèyè a, sa nou wè m t ap kole nan do ekran an, m vin jwenn li sou ekran, sa vle di sou fas la. Imajine w pou yon bagay vini konsa. Epi, de la, menm moun mèt konpayi an wè l, mwen misye di m, yo, kòman sa vini konsa? E bon, mwen menm m pa renmen retire konklizyon, m pa renmen retire konklizyon nan bagay ke m sèlman kòmsi wè m poko gen prèv pou m di sa pa bon. Epi, m pa t bay sa twòp enpòtans, mwen menm, m pa twò konplike bagay, m jis vle l fonksyone. M te jis vle l fonksyone sèlman. Epi, m vini, m rebay l ankò, ale, m retepe l ankò, m remèt yo, epi m retounen lakay mwen. Nan demen si Dye ve, m te gen kèk moun kòmsi te gen kòb pou mwen, avrèdi moun yo peye m, pandan m espere ke moun yo ka, yo fon jan, m gen kòb la, m retounen m al pran ekran. M vrèman emosyone avèk tout spikè sa. On spikè JBL, m poko lage unboxing nan non, men m ap lage unboxing nan byento. Epi, lè m vini, m fin debouche, m fin fè unboxing spikè a, epi m rantre nan ekran jan nou wè a, m al gade ekran. Boum, ekran kraze. M retounen ankò, m pran ekran, m retounen ankò, jan nou wè a, m te remete l nan bwat ankò, lè m retounen, m pale avèk moun yo, yo fè m konnen, misye pran telefòn, l ap fè seri de bagay, pou l montre m l ap fè yon bagay. Men, imajine yon ekran soti, m pa konnen, m pa sonje nan ki zòn non ekran an soti, pou rantre Miami, ki, sa vle di Miami, konpayi shipping nan se anndan Miami li ye, de Miami pou vin, pou l pase pa Sendomeng, de Sendomeng, yo menm y al pran l Sendomeng, pou yo vin remèt mwen la Okap. Paske nou konnen, an Ayiti pa vrèman gen vòl, nèg yo oblije gen yon lin avyon pa Sendomeng, kòmsi ki fè trajè. Sa k fè lè w achte nenpòt koli w achte, nan 8 jou l rive Miami, nan de Miami a Ayiti, 8 jou. Yo, moun sa yo vrèman rapid. E lòt bagay m ap fè nou konnen, se youn nan rezon ki fè menm achte m pa vle achte pou moun sou entènèt la ankò, paske si pwòp tèt mwen m pa ka pwoteje, mwen menm k ap fè tout acha sa yo m pa pwoteje, imajine w ou menm ki pa menm gen okenn ide nan bagay sa yo, epi mwen menm m al, e mwen menm ki ba w direksyon, e mwen menm ki ba w moun sa yo, m di w pou y achte avè w. Lè w pèdi kòb ou, petèt m pa konn nan ki kondisyon, ki sa w ap fè pou w ka fè ti kòb ou epi w al pèdi kòb ou konsa, l ap vrèman raz mwen menm. Sa ap fè m mal epi tou ou pral site non m plis ke mwen menm m itilize konpayi an, nou gentan konfye nan mwen menm, moun ki konfye nan mwen menm yo nou al konfye nou nan li menm tou, nan konpayi sa tou epi poum, nou pèdi kòb nou, de la sa vrèman fè m mal. Youn nan rezon ki fè m pa janm revele ki kote avèk ki konpayi m ap resevwa l. M toujou di tout moun ki vle achte, bat pou jwenn yon konpayi shipping ki pi pwo e ki konfyab, ki gen garanti tou si bagay la mal vini, ki ap remèt ou kòb ou. Men moun sa yo menm yo pa gen garanti risk. Rezon ki fè m kontinye achte ansanm avè yo, e fò m di nou sa tou, ekran gentan achte ankò. Ekran achte depi semèn pase. Alò, e sou apèn sou yon semèn ou 2 semèn ekran an, m oblije m retounen achte ekran ankò pi devan, n ap pale pi devan de sa. Men fwa sa m achte l yon lòt kote, sou Amazon, donk m pa achte sou eBay. M achte l sou Amazon tou nèf. M te achte l reyakondisyone, kounye a m achte l tou nèf. Donk, brèf, lè m rive, epi yo pran pòz y ap fè bagay, y ap fè yon demach, bagay sa yo, epi boum. Misye konprann ke mwen, m se yon nèg, se pa jodi a m ap achte, paske m ap achte sou entènèt la depi 2016 pou 2017. M ap achte sou entènèt la depi lè m te Sosou a. La nan bon m pa Sosou a, tout moun ki Sosou a ap gentan konn ki kote, nan konpayi yo rele Pixend. La ou parèt la, ou chwazi bagay la, yo peye l pou ou, epi nan, monchè bagay ka konn pran mwa pou bagay vini frè m. Epi lè bagay la vini yo rele w, w al resevwa l. Konsa, m te konn achte Pixen la nan Bomba Sosou a la. Tout moun ki Sosou a, ki Puerto Plata, wè de ki kote m ap pale. Depi 2016, 2016, 2017 yo la m ap achte SONET la. M gen eksperyans nan achte SONET la. M konn ap achte avèk yon konpayi Bloombox, ki rele Bloombox ankò. M gen gran, m konn achte koli. M achte yon Galaxy. Galaxy sa, sa se yon Galaxy m achte an 2000, an 2000, m pa sonje an ki, an 2000, swa 2023, wi 2023 lè m ap fèk soti Sendomeng m ap vin abite Ayiti. M achte telefòn sa. Telefòn sa pèdi. Telefòn sa preske, te preske fè mwa pèdi wi. Mwen menm, m gen eksperyans. M fè, m rele USPC, USPC m pa konn kòman rele konpayi sa. M rele dirèkteman. Yo, m fè tout demach mwen. Apre, nan 24 èdtan, telefòn nan, m jwenn telefòn nan. Yo di m wi telefòn nan gentan nan konpayi shipping an ki se Bloombox. Moun Soswa, anpil nan nou konn Bloombox, Sendomeng. Ok, kiyès ankò? M plen lòt konpayi shipping m konn achte ansanm avè l. A vle di m gen eksperyans. Lè misye wè kòmsi, misye santi m gen eksperyans nan zafè acha SONET. Li gentan wè pa gen wout pa bwa, bon, misye pete, boum. Li di m definitivman DG, nou pa fè retoun, bagay sa yo, e pou fè retoun nan, li ka koute w plis kòb ke w ta achte ekran, bagay sa yo, bagay. M di ok, se sèl sa nou t ap di m, bagay sa yo. Paske mwen, m pa ka di w pou remèt mwen kòb la. M pa konnen, m pa konnen. M se yon nèg, m se yon nèg, m pa ka di m gen konsyans non, paske petèt se yon moun ki ka di m si m gen konsyans, men m pa konnen. Men m se yon nèg ki toujou jije bagay yo nan yon sans. M pa di misye te ka remèt mwen tout kòb la. 160 dola. W achte yon ekran, ekran an pa kraze. Wè, m ka di w sa sensèman. M pa konn ki kote ekran an kraze non, men m si e sèten ekran an pa kraze depi Etazini. Ekran an pa menm kraze pandan Sendomeng. Ekran an kraze pandan y ap soti avè l Sendomeng pou antre Ayiti. Paske m konnen. E koli yo k ap soti, lè koli yo ap soti Sendomeng pou rive Ayiti, koli yo se nan ti moto yo pote koli yo. Ekran an pa t pwoteje. Jan nou wè a, ekran an, e m ap di nou yon bagay. Lè m kontakte eBay, yo di m wi, paske m gen garanti yon mwa pou m renmèt ekran si m pa renmen ekran, si nenpòt pwoblèm, m pa renmen sa m resevwa, m ka voye l retounen. M gen yon mwa. Wè la, jiska prezan, jodi a 22, m ap pale avè w la, m ap fè videyo sa. E yo ban m jiska 24 la pou m voye ekran an retounen pou yo remèt mwen lajan an. Men, kijan m pral fè l si m ap viv an Ayiti? E se vre, pou m retounen ekran sa Etazini la, aktyèlman, mwen menm, pou m fè yon pwosesis pou m voye ekran sa retounen Etazini la, li p ap fasil. Li p ap fasil. Men grenn bagay, m panse lè yo resevwa yon koli Miami, yo pa okipe moun ki di yo pa debouche l. Yo debouche l. Yo wè l. Wè si l te gen yon pwoblèm, yo t ap avize m. Yo t ap di m ekran an kraze. Oudimwens yo t ap gentan mete yon bagay sou li pou yo di m ekran sa a se yon ekran ki gentan donmaje. Wi baz. Yo t ap di l paske yo p ap vle pote chay. Ok. Nou pral di yon bagay. Si yo pa t debouche, si yo pa t ap plede debouche koli yo depi Miami pou voye, anvan yo voye an Ayiti. Eske ou panse ou pa t ap ka voye zam an Ayiti oubyen Sendomeng? Eskize m avèk ekspresyon. Eske ou panse ou pa t ap ka voye zam? Eske ou pa t ap ka voye dwòg? Ou pa t ap ka, gon pakèt bagay ou t ap ka voye. Si yo pa t ap revize y pandan yo resevwa l la, mèt se Amazon ki voye, yo revize y. Alò, yo gen dwa pa rive anndan bwat la definitivman. Men yon bwat konsa, jan bwat, jan nou te wè bwat la, yo p ap pa revize l. Yo gade l byen. E lè yo rive nan dwàn nan ankò, yo gade l ankò. Si l te kraze, yo t ap gentan wè l kraze blòbwa. Nèg yo kraze ekran. Yo di m ekran pa kraze nan men yo e yo pa ka fè anyen pou mwen. M pèdi kòb la. M pèdi tout 400 epi dola ameriken. M t achte pou 250 dola, 249 dola. An nou di 250 dola. Plis, m peye 160 dola ankò. Nan imajine, m kwè 200, 410 dola. 410 dola. M pèdi tout kòb la. Lè m tounen m ekri eBay, sou eBay ankò, m ekri vandè a, m di, men sa k pase. M achte yon ekran, e m gen mesaj la la wi. M ap fè screenshot la pou m ka mete pou nou. An espanyòl li ye. Men m ap ban nou yon breve sou sa, kisa m te ekri. M di yo, m achte yon ekran e ekran an vini kraze malerèzman, se pa fòt mwen, se pa fòt ou tou. Men, e wi ou aksepte pou m remèt ou, pou m voye ekran an remèt ou, pou w remèt mwen kòb la, men gon ti pwoblèm paske m ap viv nan yon peyi ki vrèman difisil pou m retounen ekran an al jwenn ou ankò, li ka koute m plis kòb ke m t achte l la, silvouplè èske pa nou ka fè yon akò kote ke w ap ban m 50 pousan nan kòb la pou m pa pèdi nèt, epi ou menm tou pou m ret avèk ekran an, ekran kraze a, ou menm pou w ap al nan tèt cho kòmsi remèt mwen tout lajan an, fon pèd nèt. Li di m non, e yo pa, yo vrèman dezole pou mwen, yo pa fè, yo pa aksepte retoun, donk yon bagay kòmsi ki entènasyonal. Sa vle di depi ekran gentan kite Etazini, li pa nan garanti a. Mwen menm, m ka mete m nan grenn sandal moun sa. Egzakteman. Depi l gentan kite Etazini, li rantre Ayiti. Ou pa ka detèmine èske se nan soti lakay li pou rive Miami, ekran kraze. Moun nan pa pral pran chay sa pou ou. Men ou menm, antanke konpani shipping, antanke konpani shipping Sendomeng nan, si w resevwa l, si l pa kraze, oubyen si l kraze, èske w ap pral dakò i tou kraze a epi ou vin ansanm avè l pou yo ba w pote chay la? Ou te gentan wè i pa kraze, sa k fè w vin ansanm avè l. Apre sa, w t ap gentan ekri pou w di konsa, gen tèl koli ki tou donmaje. Yo t ap di w tou donmaje, baz. Pa gen moun ki egare. Ok? Brèf, videyo sa, si m t ap pale anpil, donk m prefere se t yon live m te fè, paske videyo sa, se yon videyo ki, gen anpil bagay m pa mansyone, gen anpil bagay m pa mete, e m pa konnen. Men, se si pou m se, m fè videyo sa, jis pou montre nou pèd la, epi tou, m ap di nou pran prekosyon. Moun ki vle achte sou entènèt yo, premye bagay, wè eBay, m pa ka bay eBay pote chay la, m pa ka, vandè a, m bay vandè a pote chay la, men nan ki sans? Li mal fè pakaj la. Men, li mansyone m nan mesaj la tou, li pa fè yon pakaj pou entènasyonal. Li fè yon bagay pou nasyonal. Yon bagay, li wè distans la, donk, yo fè l, m konprann li tou. Men, ekran, yon bagay si frajil konsa, si w ap voye, li mèt se la, de, bon, m Okap, li mèt se la, ri 1, pou, bon mwen, ki kote m te ka di? Pou Kafou Lamò, oubyen pou Plèn di Nò, ou sipoze byen pwoteje ekran sa. Paske, ou pa konnen ki aksidan k ka pase, epi, boum, si ekran pwoteje, ekran p ap pèdi, baz. Misye mal nèt pran, nèg ki pran yon ekran lage nan yon bwat epi l mete yon ti sachè. Nou te wè, nou te wè unboxing nan pa t gen okenn pwotèj vrèman vre. E youn nan rezon ki fè tou, m vin achte l sou Amazon. Epi tou, m pa janm swiv bagay sa. Nan chache bagay, wè lè w ap chache bagay ba pri baz. Se sa k pou toujou rive w. Ekran an vann, m sot achte ekran an 279 dola ameriken, tou nèf nan bwat, tou sè djado e mwen m ka pral premye debouche l. Tou nèf, 279 dola. An nou di 280 dola ameriken. M achte ekran la. Tandiske, m t achte pou 289 dola. Kote ti kòb m bay la pou m al pran l reyakondisyone sou eBay la. Brèf, fòk sa te pase pou m ta pran. M ale kounye a m achte ekran m sou Amazon tou nèf. Epi li byen sè djado kounye a la si vini kraze, m p ap menm resevwa l la e y ap remèt mwen kòb mwen. Y ap remèt mwen kòb mwen. M kontinye achte avè yo. E se fwa sa, m achte plis koli. M p ap di nou kisa yo ye, m achte plis koli. Yo, semèn sa m tèlman gen koli. Fanm nan prèske 10 koli. E 10 bagay, 10 gwo bagay. 10 bagay lou. E fwa sa, tout sa yo nou wè m pral debouche nan jou k ap vin la yo, tout se pou mwen nèt. M konn achte pou moun, m fè unboxing yo. Fwa sa, m bay sa koupe, m koupe l tou, m pa p achte pou moun ankò tou. M pa p achte, fò m di nou sa, m pa p achte pou moun. Paske m pa ka pwoteje pwòp tèt mwen, m pa ka pwoteje moun nan tou. E si moun nan pèdi afè l, li pral vle se ou pou remèt li kòb, ou di mwens, li pral pale w mal, bagay sa yo. Pou rezon sa, m achte, m pran risk mwen pou tèt mwen, m pa pran risk pou moun ankò. M sèlman pran l pou tèt mwen. M ka pran, m ka fè l, pandan m ap di sa, m achte pou lòt moun wi. Men moun pwòch mwen, fanmi m, moun ki pwòch mwen. Men yon moun m pa konnen, m pa achte pou moun ankò. Paske gen moun ki p ap konprann ou, k ap pral panse se ou menm ki petèt, m pa konnen. Men, m p ap ba w manti, ekran an pa m, li kraze, m pèdi kòb la. M di Bondye mèsi paske se li ki te ban m kòb la. E malerèzman, bon, sa pa malerèzman, chans pou mwen tou, li, Bondye fè ekran an vini kraze, nan mwens ke yon semèn, m achte ekran m ankò. Imajine w. E m pa sèlman achte ekran non, m achte plis bagay. Donk, e tout sa k rive gen yon koz, tout sa k rive, e Bondye k vle. An nou remèt tout bagay nan men Bondye. Mwen lè ekran te vini kraze, li vrèman fè m mal, ou konn pou ki rezon? Se tout tan m fè chita ap tann nan, epi pou gade w gade w vin resevwa yon bagay ki kraze. Yon bagay m ap tann, m ap tann, avèk, mwen pasyan pou m resevwa ekran, epi lè m resevwa l vrèman pou l kraze. Yo, se te tout pou jodi a. E n ap wè nan next video, e n ap kontinye avèk unboxing yo, n ap pral vin avèk bagay pou ou, e nou pral vin avèk anpil bagay sou chanèl la, donk abòne nou avèk chanèl la, kite like, kite kòmantè, epi di m nan kòmantè a kisa nou t ap fè si se te nou menm ki te resevwa yon koli konsa, kisa nou t ap fè? Èske nou t ap fè remèt nou lajan, èske nou t ap ba yo leta, kisa nou t ap fè? Bon, mwen menm, m pa revele kiyès konpayi ki fè m sa, paske m kontinye ap achte avè yo kanmenm, epi tou, e. Gen de bagay fò kite l pase pou grandi. Ok? Gen de bagay fò w kite pase pou w grandi. Men ekran an pa kraze lòt kote, m ap tounen di l ankò, ekran an pa kraze lòt kote, se nan men nèg yo ekran an kraze. Men yo pa aksepte l, bon, m pa ka goumen avè yo, m pa ka fè anyen, sa m fè m oblije aksepte l. M lage tout bagay nan men Bondye, men sèl sa m konnen, tout mal ou fè sou tè a, w ap peye l sou tè a. Nèg yo touche m tout kòb la, e m achte yon ekran ankò, se si nèg yo pral fè m peye plis, paske kounye a fwa sa, ekran an vini nan yon bwat ki pwoteje, li gen plis bagay nan bwat la. M panse de la nèg yo pral fè m peye plis. Men m ap ban nou nouvèl de tout sa k ap gen pou vini pi devan. Se te tout pou jodi a, n ap wè nan next video. Bye bye, à la prochaine. Swag on the beat.